Woy, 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 m ap salye nou tout ki la ansanm. Sitou fi oubyen gason k ap gade videyo sa. E m kontan, m kontan anpil de sa. Paske gen anpil fwa yon fi oubyen yon nèg, mennaj yo pa ka ret ansanm avè yo, yo toujou bagay, yo toujou ale. Enben jodi a la m vin ba nou yon teknik, kijan pou nou kapab mare madanm nou, kijan pou nou kapab mare mennaj nou, pou l pa janm ale, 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 ale. Nou konprann? Fòk nou sipoze fè sa, konprann? E pa si tèlman vini pou nou fè bagay la yon sèl jan, yon sèl jan, yon sèl jan. Konprann? Toujou fè bagay la plizyè jan. Konprann? E tankou nou menm medam, pou nou pa vle mennaj nou mare nou ale, dèfwa lè nou konnen mennaj nou ap vini sot travay, fòk nou toujou bat pou nou byen prepare nou, toujou santi bon, konprann? Toujou santi bon, dèfwa ou ka annik vini, si yon kilòt tanga w ap mete, ou mete l, konprann? Epi tou, ou bay mari w feeling, lè l vini l ap toujou wè w bèl, l ap wè w anfòm, bagay sa yo. Wi, l ap santi l kontan, konprann? Dèfwa oubyen yon lòt fwa ankò, ou kapab vini dezabiye l, epi tou di kòman w ye cheri, ou pase men nan tèt li, yon bagay, ou dezabiye l, bagay sa yo menn. Fòk ou toujou santi bon. E nou menm mesye, kisa nou fè? Se pa si tèlman al travay, fokis, fokis sou travay. Travay la bon se vre, pou n kapab grandi richès nou, pou ekonomi. Paske gen anpil bil fòk nou peye. Men m p ap ba w manti tou, nou konnen fanm nan li menm, li bezwen fòk nou ba li satisfè l, fòk nou byen bagay li, byen fè l nòmal, nan sans li ke bezwen nan. E nou konnen tout fanm bezwen bagay sa yo menm. Konprann? Fòk nou jere fanm nou, toujou ba li tandrès, afeksyon, ba l lanmou, konprann? Epi tou, toujou fè ti chita pale avèk mennaj ou. Di cheri, kisa w panse, kijan w renmen m, kijan w pa renmen m, konprann? E kijan pou m viv avè w, tout bagay sa yo gen ladan l, konprann? E pa sèlman chita nan yon kwen, sesi, lòt bò, non, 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 pa gen bagay sa yo. Fòk nou fè bagay yo. Jou an jou, tan ap vin pi modèl, e konsa tou fòk nou fè bagay nou modèl. Paske lanmou ki te gen lontan an, se pa menm lanmou an, konprann? Se pa gen menm lanmou an. Menm lè m konnen se pa tout moun ki renmen fè zonyon, se pa tout moun tou ki renmen fè ti bèf, men kanmenm, sa yo ladan l, m konnen jou an jou bagay yo ap ogmante. Paske m te kapab di w si yon moun ou wè l pa ka, ou pa ka fè l pou li, ou deja konnen l ap tcheke yon lòt moun pou fè l pou li, swa ti bèf la oubyen zonyon. Sa dwòl, men kanmenm, sa ladan l. Sa ladan l, nou konnen medam, mesye dam. Fòk nou toujou fè sa, toujou moutre moun nan kijan n renmen l. Dèfwa, toujou ba l ti bo, konprann? Toujou moutre l pase men. Dèfwa ou ka annik rete la, ou pase lang ou nan zòrèy li, nan lonbrit li, fè ti lanmou avè l chak tan, konprann? Lè sa ou toujou fè l mouye, konprann? Ou pa bezwen kòmsi al pati lwen non, se si a lòt bò nou pou fè l. Dèfwa ou ka annik lakay la la, nou menm nou fè tout ti plezi nou nèt ale. Konprann? Nou fè plezi nou nèt ale. Dèfwa ou ba l ti kou nan dèyè, bagay sa ou fè ti lago lastik ansanm avè l. Konprann? Jis, dèfwa tou nou moute sou kabann nan, n ap jwe, n ap jwe, n ap jwe. Konprann? Fòk nou kreye yon tan pou sa. Menm lè m konnen si nou tout ap travay oubyen si nou tout p ap travay, fòk nou kreye yon tan. Konprann? Tan lanmou an li genyen l, li genyen l, fòk nou fè li. Konprann? Fòk nou kenbe men mare nou fèm. Sa n ap konsidere nou, fòk nou kenbe l fèm. Lè sa a, mennaj nou p ap ka kite nou. Konprann? Li p ap ka kite nou vre, vre, vre. Franchman. Paske m te kapab di w gen yon jan ou moutre w avèk moun nan. Paske gen moun nan, gen anpil moun ki fè yo kite, yo panse se lè yo al travay chak jou, ba yo manje, ba yo sesi, ba yo lòt bò, ki fè se tout byen. Non, sa pa sèlman. Sa pa sèlman pou satisfè yon fanm. Konprann? E tou ou menm tou, dèfwa mennaj ou ka ap lave, ou ede l lave. Konprann? E pa kòmsi ou te kapab di sa e pa plas gason non. Non, fòk ou lave l. Konprann? Si l ap rense ou menm, w ap lave, oubyen tou si, ou konprann? Nan sans sa yo, li vin bon pou nou. Lè sa n ap jere yon lanmou ki fyab. E toujou lè nou mache, fòk nou mache men nan lanmou, bagay sa yo m te kapab di w. Paske, pa vin mache tankou frè ak sè. Non. Paske nou renmen, se menm madanm a mouche, fòk nou kapab viv pou yon lòt modèl. Nou konprann sa m di nou an, mesye dam. Lè sa, depi nou fè sans sa, n ap toujou kenbe mennaj nou. E sa ap ra tou pou fanm nan ale. Pou fanm nan ale. Konprann? chache tout atitid ki genyen nan li menm, chache tout konn, tout ti pwen sansib li, tout kote ou wè ki pi dous nan kò l, hein, fòk nou konnen yo, ni ou menm ni mesye dam, fòk nou konnen yo, kote ki dous, hein, ou pa ka ap fè lanmou avèk mari w oubyen mennaj ou, pou w pa konn kote ki pi dous nan kò l, ou pa konn pwen sansib li. Gen anpil moun ki pa konn sa non. Fòk nou konn sa. E gen m konnen gason, gen gason pa ka fè men madanm ni mouye. Fòk nou fè yo mouye. Ou konprann? Byen mouye, byen mouye. Ou konprann? Byen mouye. E sa k fè m di nou konsa, toujou ankouraje m sou chèn YouTube sa. Paske m ap pote anpil bagay, sa nou dwe konnen, sa nou dwe pa konnen. Paske l ap bon pou nou anpil, anpil, anpil. Ou konprann? Ba l ti afeksyon, ba l ti love, karese l. Ou kapab di konsa, jodi a ou anplwaye mo, ou di waw, cheri, ou bèl, tankou lalin ak solèy. Ou se sèl fi, depi m wè w ou fè m tranble. Paske m santi chak fwa lè m ap pase lang mwen sou kò w, m santi kòm m ta manje w tankou yon rapadou. Ou konprann? Bay kòmsi fòk anplwaye ti pawòl dous pou w lage nan ti zòrèy li chak tan. Ou konprann? Dèfwa ou ka annik sou kabann nan ou kouche ansanm avè l, ou konprann? W ap pale, w ap pale ansanm avè l, ou fè tankou w ap mòde zòrèy li. Hein? W ap mòde zòrèy li. Ou konprann? Toujou met de men w nan men l. Ou konprann? Sa se yon lanmou k ap viv byen, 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 byen. Waw! Dèfwa, oke. Gen anpil moun ki pap ap konn sa, men tankou yon bèt ki gen anpil lanmou nan li menm, toujou fè yon esperyans. Ou kapab fè dezèdtan, gade yon pijon, gade yon pijon, wè kijan l ap viv avèk pijon parèy li. Eseye gade, eseye gade, gade. Paske gen nèg la m te kapab di w se gwo soulye yo ye. Ou konprann? Se gwo soulye. Yo pa konn bagay sa yo. Ou konprann? E sa fè n ap toujou di konsa, wi, madanm nou pa bon, wi, madanm nou bouzen, wi, madanm nou sesi. Non! Si nou pa fè l, mesye, si nou pa fè l, se yon lòt moun k ap fè l pou li. Hein? Si nou pa fè l, se yon lòt moun k ap fè l pou li, wi. E pa nan sans sa pou nou pale medam yo mal. Anvan tou, se ou menm, anvan tou, se ou menm ki te pou fè devwa w. Fòk nou fè devwa w, mesye. Fòk nou fè devwa nou. Ou konprann? Fòk nou fè devwa nou. Dèfwa ou ka annik ou ap pran plezi w, ale sou plaj oubyen ale nan otèl. Ou konprann? Ou pran plezi w. Sa avè w ou depanse 2000 goud, ou depanse 3000 goud, oubyen sa w genyen ou depanse l, si w gen plis toujou ou depanse l. Sa pa anyen. Hein? Fòk nou pran plezi nou tou. Fòk nou pran plezi nou. Fòk nou pran plezi nou. Lè sa n ap mare mennaj nou ki p ap janm kite. Menm lè yon lòt moun ta pale ansanm avè l, l ap di, l ap tipe l, paske tout sa l gentan bezwen yo, ou gentan ka ba li l. Ou ka ba li li, ou ka ba li l. Epi fòk nou fè sa, fòk nou fè sa, mesye dam, ni pou fi, ni pou fi, ni pou gason, fòk nou kapab jere li. Jere, konprann, jere sa, jere sa anpil, anpil, anpil. Konprann? Tankou, m konnen gen gason ki pa renmen, ki manke sou bagay yo, m ap vini avèk sa pou nou. E sa k fè m di nou pa bliye abòne. Lè w fin abòne, peze sou ti klòch la pou nenpòt ti videyo m lage, pou nou kapab gentan jwenn li. Konprann? Paske m deja di m ap pale sou chèn YouTube sa, m ap pale ni sa k bon, ni sa k pa bon. Ni sa nou dwe konnen, ni sa nou dwe pa konnen. Paske nan lavi, pa gen okenn moun ki fin konnen. E tou, pa wè moun nan piti piti pou panse l pa ka ba w leson. Pa di sa. Pa gade moun sou inyorans. Ou konprann? Pa gade moun sou inyorans. Tande. Ebyen, jan w wè m di nou an, fè sa, lè sa, n ap kenbe mari nou. N ap kenbe mennaj nou fèm, fèm, fèm. Ou konprann? Fèm. Defwa, ou ka fè ti, ba l ti kout mòde. Ou konprann? Defwa, ou ka annik, ou fè yon ti koka woule, ou fè yon ti koka. Defwa, chak lè ou vini, ou di konsa, a, sa a ye la. Ou konprann? Sa a ye la, ou fè koka. Menm lè ou konnen ou te ba li l, ou di sa a ye ankò. Ou konprann? Jis, l ap gen yon jwa nan li menm. L ap gen yon jwa nan li menm. Ba l ti koka. Tankou mesye dam ki pa konn fè koka yo. Fòk nou aprann fè koka. Ou konprann? Pou chak tan l ap vini, w ap gade l pou bagay sa yo menn. Waw! Lanmou bèl wi menn. Lanmou bèl. Lanmou bèl. E gen anpil moun ki pa konn sa. E gen anpil moun ki pa konn sa. E sa fè gen anpil fi ki toujou di gason mawozo, gwo soulye, gwo po. Hein? Mesye, mesye, ranje sou kò nou mesye. Ranje kò, ranje sou kò nou. E sa fè m di nou sou chèn sa, m ap pote anpil bagay pou nou. Ou konprann? Nou pa ka chak jou nou rete kòmsi, nou rete kòmsi moun nan, nou kouche sou menm kabann, youn lòt bò oubyen youn pa lòt bò. Pa gen sa. Paske lanmou, depi ou pale de lanmou, lanmou se chak jou, chak jou, chak jou, chak jou pou kè nou kontan. Pou kè nou toujou kontan. Konprann? Menm lè ou di nan lavi toujou gen difikilte, men pa nan lanmou. Se pa nan sans sa. Konprann? An nou viv dous, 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 dous. Jan lanmou bèl, jan lanmou dous, waw! Se lè l bezwen, kòmsi e lè l bezwen moun nan, se lè sa l pale ansanm avè l. Non! Ou pa gen yon stati lakay ou. Ou pa gen yon stati lakay ou. Fòk ou toujou ba l love, ba l lanmou. Konprann? Defwa lè w soti, kisa w fè? Kòm fi renmen flè, w achte ti flè. Oubyen tou, w achte ti flè w bay fanm nan. Konprann? Oubyen w achte yon ti bagay li renmen. Pou l toujou ap gade. Pou l toujou ap gade. E pa kòmsi ni fi a non, gason an non. E toulede, nou toulede k pou fè l. Konprann? Nou toulede k pou fè l. Tankou gen gason an li menm, e kòmsi m te kapab di w l al travay chak tan, epi tou e kòmsi m te kapab di w yon estati l kite lakay la. Non! Pa gen sa. Oubyen tou se lè l bezwen moun nan, li fonksyone. Oubyen tou gen fwa tou, defwa tou gen nèg la tou, lè l pase sou yon fanm m te kapab di w se yon goudougoudou. Se maltrete l maltrete fanm nan. Ou konprann? Se maltrete l maltrete fanm nan. Non, nou sipoze gen karès lakay nou. Nou sipoze gen lanmou lakay nou. Fòk nou gen sa yo, mesye. Fòk nou gen sa yo. E m deja di nou sa, se pa lè nou bezwen yon moun pou nou ba l valè. Ou konprann? Toujou ba l valè, kit nan bon tan, kit nan move tan. Ou konprann? Kit li malad, kit li pa malad, toujou ba l valè. Toujou ba l lanmou. Ou konprann? Jan w te renmen l nan. Depi w te renmen l, ou te chwazi pou w te viv ansanm avè l, toujou renmen l. Nan nenpòt difikilte l ta ye a. Fòk nou kenbe sa nan tèt nou. E sa k lanmou? Lè sa n ap mare lanmou, n ap mare mennaj nou, youn ak lòt. Paske depi yon moun m te kapab di w nou renmen, lanmou m te kapab di w depi yon moun renmen se mare nou toulede ansanm. Nou tout se menm jan nou ye, menm jan. Kò m se pou ou, kò w se pou mwen. Konprann? Kò m se pou ou, kò w se pou mwen. M ka annik vini m jwenn ou, m vini la m jwenn ou, m jwenn ou m te kapab di w m jwenn ou, kòm li pa fezab, m jwenn ou toutouni. M jwenn ou toutouni paske m konnen w ap vini. M mete byen ti santi bon bagay sa yo. Konprann? E sa k lanmou. Konprann? Mesye dam, leve, ranje sou kò nou. Ranje sou kò nou. Pa kesyon lè w gen yon moun lakay ou panse yon estati ou genyen. Non. Ou pa gen yon estati. Ou mete fi a sou, ou mete fi a sou, kouche sou lestomak ou, oubyen ou pa konnen kijan m te kapab di sa. Konprann? Fòk nou fè sa yo, fòk nou fè sa yo. Konprann? Fòk nou fè sa yo. Jan lanmou bèl, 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 bèl. E gen anpil nèg ki pa konn sa. Gen anpil moun ki pa konn sa non. Yon sèl bagay m toujou di nou sa, pa kite medam yo rele nou gwo soulye, gwo po. M pa renmen sa. M pa renmen sa ditou, ditou, ditou. Sitou mwen menm se yon gason m ye, m pa renmen sa. Paske m wè gen anpil fanm k ap di gason sa. Jis m pa. E nou konprann? Rele sou kò nou. Fòk nou fè chanjman, fòk nou fè chanjman. Konprann? Fòk nou fè chanjman. Paske lanmou bèl. E mwen ale pou yon lòt videyo ankò. Kenbe mennaj ou, kenbe fèm. Ba l lanmou, ba l love, ba l afeksyon, ba l tandrès, ba l tout sa l bezwen. Konprann? L ap pi bon pou nou. Nou ap kontan pi byen, epi tou l ap fè yon pi bon bagay. Waw!.